Lwe kay avèk achte kay. An nou fè yon ti pale pwofesyonèlman sou sa. Desizyon lwe kay oudimwens achte kay, se youn nan pi gwo desizyon ekonomik yon moun kapab fè. E, fò m di nou tou, yo chak gen dezavantaj pa yo. Ki avantaj ki genyen nan koze lwe kay? Lè w ap lwe kay, ou pa bezwen yon pakèt lajan. Wi, ou pral di m yo mande premye mwa, dènye mwa e sekirite depozit, men si se sa l te ye lè w ap achte kay, nou te bon. Ebyen, lè w ap lwe kay, ou pa bezwen 3.5 pousan depozit, 5 pousan depozit, 20 percent deposit, ou pa bezwen tout lajan sa yo. Montan ke w bezwen lè w ap lwe kay la, li pi piti. Lòt avantaj ki genyen nan lwe kay se ke ou kapab deplase lè w vle. Si w gon lis 1 an, lè lis lan pral tèmine, ou jis chèche yon lòt kote nan lòt zòn ki fè w plezi. So, si w vle al rete nan yon pi bon zòn, ou kite zòn sa, w al rete nan lòt zòn. Sa se youn nan avantaj ki genyen lè w lwe kay. Twazyèm avantaj ki genyen lè w lwe kay, twalèt la kraze se pa sou kont ou. Kwizin nan gen yon pwoblèm e pa sou kont ou. Ou rele pwopriyetè kay la, sa nou rele landlord bò isi a, pou li vin ranje yo ba ou, epi w kwaze pye w w ap ret tann. Donk, se avantaj sa yo ki genyen nan koze lwe kay. Nou pral pale de dezavantaj ki gen nan koze lwe kay kounye a. Dezavantaj ki genyen nan koze lwe kay se, ou limite, premyèman ou limite. Si ou vle fè yon ti upgrade nan kay lan, kay pa pou ou non, men ou vle fè yon ti upgrade ladan l, fò w mande mèt kay la pèmisyon. Gen mèt kay k ap aksepte w fè upgrade la, gen mèt kay k ap di w, mesye, madam, pa manyen kay mwen, kite l konsa. Si w pa vle l konsa, bat zèl ou. Se sa y ap di w. Ou limite. Ou pa ka pentire kay la koulè w vle. Non. Ou bezwen pentire deyò kay la yon koulè, and then ou di, oh, ban m mande mèt kay la. Mèt kay la di, hey, non, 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 non. City an p ap dakò. Dèfwa e manti, wi. Dakò yo pa dakò. Dezyèm dezavantaj ki gen, se ke w ap peye yon lwaye kay chak mwa. Men, si w gon pwoblèm, èske w ka al prete yon ti kòb sou lwaye kay sa w ap bay chak mwa? Non. Lajan sa li pa pou ou, se pou mèt kay la. Menm lè mèt kay la fin peye kay la, li toujou ap ankese ti lajan l. Epi, si li gon mortgage, guess ki moun k ap peye mortgage la? Ou menm k ap peye l pou li. Se youn nan dezavantaj ki genyen nan lwe kay. Twazyèm dezavantaj ki genyen nan lwe kay ke mwen plis pa renmen se yo ka monte kay la sou ou nenpòt lè. Nenpòt lè yo ka monte kay la sou ou. Se youn nan bagay ke mwen pa renmen nan koze lwe kay. Donk, si ou renmen jan de content sa yo, like paj sa, mete videyo sa nan favorite ou, epi follow nou pou plis.